Ayisyen, non mwen se Casimir. E aswè a ki 19 jen 2013, mwen gen yon ti mesaj trè piti pou nou. E kòm ou ka wè la, nan plat mwen an se yon ti asyèt diri avèk legim ke mwen, you know, jodi a, jodi mèkredi, mwen fatige, sot travay, epi m di bon, m pap gentan fè yon ti manje, ban m pase nan yon ti restoran ayisyen pou m achte ti manje sa. Ebyen mezanmi, se pa premye fwa m fè eksperyans sa. Plizyè fwa, lè w tande m gon yon lòt nasyonalite ki vle manje manje ayisyen, ou mennen l nan yon restoran ayisyen, konpòteman, jan restoran yo resevwa moun, kòmsi mwen pa konprann. Ki vin fè ke mo customer service lan, ou menm k ap viv nan Amerika, e ou menm tou ki Ayiti, ou menm tou ki o Kanada oubyen a Pari, ou ka konnen ke mo customer service lan se yon bagay ke lè w ale nan yon lòt restoran etranje, ou wè la diferans. E pwoblèm nan restoran ayisyen, se ke, avèk biznis ayisyen tou, se ke lè ou vin achte nan men yo, yo panse ke se yon favè y ap fè w, ou menm k ap pot kòb ba yo a. Ke ou travay di pou vin pote ba yo. Lè w rele nan telefòn, lè w vin achte manje nan men yo, jan yo pale avè w, se kòmsi ou pa egziste. I mean, mwen pa ka konprann, e menm lè m ta renmen bay anpil biznis ayisyen tò, e konsa tou, nou menm ki customer a, ki tolere anpil restoran ap ba nou move atitid, lè nou rele nan telefòn, yo mal pale avè w, lè w parèt devan yo, yo trete w tankou ke ou pa yon òm. Fò l fini. Paske si mwen menm mwen gen yon biznis oubyen ou gen yon biznis, ou sipoze anvan w mete yon moun chita pou ba l yon travay, fò w ta montre l sa yo rele customer service la, sa l vle di. Ke moun nan ta sipoze ap souri. Mo sajès. Lè yon moun rele w nan telefòn, ou pa konn ak ki moun w ap pale. So, you know, answer, reponn telefòn nan avèk sajès. Souri. Paske moun nan, lè w souri dèyè telefòn nan, l ka wè w. E lè l parèt devan w tou, l ap anvi wè w paske avèk jan w reprezante tèt ou nan telefòn nan oubyen devan l, l ap vle tounen. Ebyen, se malere paske pou wè ke nan gwo peyi sa Amerika, pou Ayisyen ap fè biznis epi y ap maltrete moun. E mwen menm, mwen fè videyo sa aswè a pou, paske m konnen gen anpil Ayisyen k ap pase mizè sa. Kote ke y al nan yon restoran, yo pa ta renmen ale, men y ale kanmenm paske yo pa gen lòt chwa. Ebyen, e lè yo pale a yon moun, bon, yo pa fè anyen. So, ou menm Ayisyen k ap tande jodi a, si w gen yon biznis, reflechi, mete tout anplwaye w yo chita. Ba yo yon ti leson sou mo yo rele customer service lan, paske, you know, li pa fè sans pou lè yon moun ap achte nan men nou, epi pou n ap ba l atitid, epi lè yo parèt a yon blan, epi nou, tanperaman nou chanje, epi n ap pran pòz ke nou konnen sa mo customer service lan ye. Pou nou bay customer service, nou pa sipoze chwazi moun nou vle bay li. Si moun nan light skin, si moun nan nwa, gon diferan nivo de customer service ke nou bay. Ebyen, you know, sa sèlman m ka di customer yo k ap tande la, m konnen nou nan tout peyi a. Pa tolere move biznis. Paske si yon moun ap ba w atitid, chache yon lòt restoran pou w ale. Ou mèt, li mèt pran 20 minit pou kondi al nan yon restoran ki fè w plezi pito w ale. Men afè pou n ap tolere restoran k ap ba nou move atitid la, fòk sa fini. E ankò se Casimir. Mèsi.